Papa m rele m yon vandredi maten. M gon egzamen nan lendi, papa m rele m yon vandredi maten, li di m, w ap antre Ayiti jodi an. I'm like, it's impossible. Tu vois ce que je veux dire? Genre, bon, sa fè 3 zan m pa rantre Ayiti, first of all. Dezyèmman, m p ap gen ki biyè davyon m pral jwenn la k ap pèmèt m rantre Ayiti kounye a. E twazyèmman, m gon egzamen lendi maten, premyè è a 8 è 30. Egzamen final mwen, m pa ka manke l. Èske w konprann? Yo p ap repouse l pou mwen, li twò ta pou m mande sa. Li di, ok, men sa n ap fè. W ap antre aswè a, w ap gentan retounen dimanch pou fè egzamen w nan lendi. M di, m poko etidye non. Li di, w a etidye nan avyon. I'm like, why? Poukisa? Misye di m gon bagay pou m di w e se fas a fas pou m di w li. Misye fè biyè davyon pou mwen, m oblije pase pa Repiblik Dominikèn, voye pran m Puerto Plata, rantre Trou du Nord. M rive nan samdi, fatige. M tou rantre m dòmi, misye reveye m nan dòmi epi jisteman nan chanm nan m sonje nou tou de chita atè nan chanm nan epi misye ap di m m kandida a la prezidans. I'm like, wow, ok, kòman sa kandida a la prezidans? Ok, li di yeah, m kandida a la prezidans, ou konprann, e sa w panse? M di misye ban m yon ti tan, apre sa m di l ekout, m panse ke yon sèl bagay m ap di w, si w ap antre nan bagay sa fò w genyen, you know, on n'est pas des perdants, m rayi pèdi man. So, m prefere pa patisipe olye m pèdi. Tu vois ce que je veux dire? Genre, m di, èske w si ke w ap genyen? Li di, ekout, m gon plan, men plan an. E plan l lan, se te pwogram politik li an. Se te sa li t ap rakonte nan kanpay yo, ok? Epi m di, ekout, ou konvenk mwen nan chanm nan. Ou di m li nan kèlke segonn, nan kèlke minit, ou konvenk mwen. Donk, li p ap difisil pou w konvenk rès moun yo. Premyèman. E dezyèmman, m di, pa bliye, ou te di m ke lè w antre nan politik lan, se kòmsi w antre avèk yon chenn nan men w, yon chenn nan pye w. Donk, ce qui veut dire, fò w konsyan de sa tou. Ok? E li di m, ekout, Peu importe risk ke m pral pran an, m santi m oblije pran l, paske se mwen menm ki genyen, m ta kab di, konsepsyon de politik sa a nan tèt mwen. Si m pa fè l, pa gen pèsonn k ap fè l.